sanatoryòm, nan antre sanatoryòm nan. Se espas ki ta sanse rezève selon otorite yo pou moun ke yo ta vle mete an karantèn, an ka ou ta genyen de ka sispèk ki ta kesyon kowonaviris. Alò la, se isi an ke yo rele sanatoryòm. Men fòk nou di ke nou antre la, nou ap konstate ke pa vrèman dès le premier vue, ou pa konstate oubyen ou pa santi, ou pa wè absoliman anyen. Donk, nan espas sa ki rezève pou moun ke yo ta kapab mete an karantèn. Donk, n ap envite w gade omwen sal yo, espas yo. Nou ka di, jan n ap gade la, pa genyen vrèman yon travay ki deja fèt oubyen ki ap fèt nan moman n ap pale la, kontrèman a sa ke otorite yo, yo menm te anonse, sa genyen byento 3 semèn deja, ke yo te anonse genyen de travo damenajman ki ap fèt pou resevwa moun ki ta kapab genyen, petèt, yo ta sispèk, byen antandi, de ka de sispèk de kowonaviris. Alò la, jan w ap gade a la, se deja, se konsa ke espas la ye, li pa gen anyen ladan li. N ap avanse. Wè, donk, jan w ap gade l la, sa se te, a wè, ok, mèsi. Vwala. Vwala. Sa w ap gade la, se te espas kote ke yo te mete moun ki tebe yo. Vwala. Ou kapab konstate se kabann sa a sèlman. Bon, sa nou pa ka pale de kabann, piske, bon, si kò w pa ta bon, m pa kwè ou ta al kouche sou li. Se li menm ki kòm yon espas, se li menm, vwala. Kote moun tebe yo te konn ye, se la ke nou ye egzakteman anndan sal sa a. Sa vle di, dan yon premye vi, ou ka di si ou te antre la petèt nan jan l ye a la ke w pa t malad, se si ke lè w rive anndan l, w ap gen pwoblèm, en. Bon, n espere nou menm nou pa pral gen pwoblèm, piske pa genyen maladi la pou le moman. Se vid, se pa gen anyen la. Se espas sa, an en mo, jan nou di w la, ki rezève selon otorite depatemantal yo, otorite gouvènemantal yo, pou mete moun an karantèn. Kidonk, pou sizoka ou ta genyen sa yo rele, ou ta sispèk de ka kowonaviris. Donk, nou la se yon lòt ti sal, bon, toujou menm sitiyasyon yo, pa gen anyen, vwala. Donk, se egzakteman espas sa, nou, jan w konstate a, pa gen lòt kote ankò. Se li menm, n ap pral eseye gade pou w ka gen yon ide de longè e lajè lan, ou menm ki ap gade sou paj nou. Vwala, se sa, se espas sa, li menm. Ya, donk, vwala, se, a, m ka swiv ti kabrit la, e la twalèt la ye? Donk, yo sèlman pa fonksyonèl, twalèt yo. Han. Bon, non, oh non, nou pa avanse. Paske se, donk, bon, vwala, ou ka konstate la, la pa gen absoliman anyen vrèman ki ka di, ki ka resevwa absoliman anyen, anyen kòm an tèm imen. Se sèlman mi yo ki la prezantman, pa gen anyen, pa gen twalèt, pa genyen dlo, pa gen kouran, pa gen anyen, anyen menm, yo k ap kontwole. Men kòm otorite yo menm yo di ke yo pral pase men, men bon, yo gen anpil tan toujou, men prezantman pa gen anyen nan nivo sant sa a, ki deja espas sa, byen antandi, ki chwazi pou mete moun an karantèn, jan otorite yo menm yo fè konnen l. Donk, sa w ap gade la, se ti espas, se li ki biwo enstitisyon sa a. M ap jis antre ladan l, petèt jete yon koudèy. E sa nou kapab di yon ti pa, bon, li pa yon ti chanm prizon, men kanmenm, yon wè li ye an, se sa sèlman, yon ti espas 4 pa 4 konsa, ke li ye, sèlman ti biwo sa w wè a, vwala, se li menm ki espas kote ke tout jesyon dosye, se la ke yo ye nan sa. Pou m di w ke pa gen anyen, vrèman, absoliman anyen ki genyen nan espas ke otorite yo deja chwazi kòm milye an karantèn, an ka ou ta gen des cas de suspect de coronavirus atravè sid peyi a. Vwala, nou te bezwen fè w wè jiska jounen jodi a la, kòman espas yo ye. Se vre gen konferans ki bay, sa gen plis de 15 jou de sela, men pako gen aksyon pa rapò a sa otorite yo te anonse jiska jounen madi 17 mas 2020 an la. Donk, finalman, jan w wè a, se yon kote ki, nou ka di abandone, e sesi, se sanse depi 2013 yo, ke isi a, ki te vrèman yon kote ki te byen, lè te konn gen ONG k ap ede, ebyen bon, depi lò, la vin sanse prèske abandone. Gen 2 mis ki yo menm yo la, men yo se 2 moun k ap fè yon pelerinaj chak jou ki vini isi a, men se pa yon travay vrèman, piske pa gen anyen, yo sèlman ap gade, kòm nou wè plizyè ti kabrit nan lakou a, donk se sa ki sanse konpayi yo, sanatoryòm, donk jan nou di an, espas ki rezève pou kapab resevwa ka sispèk de maladi kolera ki abandone a li menm, ki pa gen anyen, malgre anons ke otorite yo te fè, sa gen plis de 15.